Wi. Kòman bagay yo ye la? Anben m pa lontan antre non, m te vini an Ayiti pou m te ka jere kèk bagay paske m te vle wè kòman moun yo t ap. Oh, granparan sa k gen la? Ti Wofi sa k gen la? Ah nou poze. Kòman sa ye? Ah desanm nan m wè k ap sakaje nèg. Sa k pase? Ah tankou m wè an Ayiti, tankou depi mwa desanm, mwa janvye bagay sa yo, ou wè dinamit, peta ap pete tout kote. Men gon bagay m bezwen konnen, èske aletranje konsa? Oh, ou poze yon bon kesyon wi. Men, sof ke mwen m pap ka ba w repons. Paske ou konnen m, ou konn se e la m ye a ansanm avè w. Gen bagay m pap konnen. Donk se moun ki lòt bò a, aletranje, ki ka ba w plis detay de sa. Antouka, n ap tann la. Ou pa janm konnen si nou pa yon moun pase. N a eseye mande. Oh, gade, mwen bòs mwen. Bòs, bòs. M ap rete w talè nan 2 minit. Jiskatè wi. Mesye, sa k ap fèt? Anfòm, anfòm. Mesye, kòman sa ye? Ah, nou poze, nou poze. Poze bòs la kesyon. Tou poze bòs la kesyon. Bòs sa, yon bagay m ta renmen konnen, bòs sa. Tankou depi mwa desanm, janvye, bagay sa yo, an Ayiti toujou gen chalè, tankou dinamit, peta ap pete. Men m ta renmen konnen èske aletranje konsa tou. An, w ap pale de jan bagay yo ye an Ayiti, èske lòt bò a gen premye janvye, gen 24 desanm? Ok. An, ok. Ou entèlijan, bèl kesyon w poze la. E sa m ta renmen konnen. An gwo, m ka di w wi, gen desanm, gen janvye aletranje tou. Men sèlman, gon bagay ki fè diferans la, ou wè isi gen 24 desanm ki tonbe 24 desanm, men lòt bò, 24 desanm pa tonbe nan desanm. Premye janvye pa tonbe nan mwa janvye.